Mwen resevwa gam sa de la part de Shell's Secret, ki se yon antrepriz ki fè de pwodui skincare, sitou pou moun ki genyen akne nan vizaj yo. Zanmi m yo, kòman nou ye? An nou ale Wanament, n ap pase Okap, epi apre, nou prale Lenbe. Rive Wanament, yo ban nou yon trè bèl akèy, men yo fè kè m sote nan akèy la. Ebyen mezanmi, se konsa kè m te sote. Se Fadjes Flowers ki te resevwa nou, e sa te reyèlman fè nou plezi. Kòm nou kapab wè nan videyo a, mwen gen yon kachne nan vizaj mwen, e mwen dezole, paske se pa konsa m abitye akeyi moun, se paske mwen te gen yon alèji ki te vrèman grav nan vizaj mwen. Se sa k fè m te gen yon kachne. La nou gentan rive, nou gentan nan jou evènman an, paske nou te rate premye vwayaj nou nan jedi, donk nou te vini Wanament nan vandredi, e nan samdi, se te le jour de l'événement. E donk nou pa t fè anpil tan Wanament, la nou ta prale nan repetisyon, ok, e la se koris yo ki ap rantre nan repetisyon. Vès la avèk tout mouchwa lan vini de la Différence Store, e donk mwen itilize kreyativite m pou m kapab mete l konsa, paske m te twouve melanj sa trè bèl. Dens twouve l bo gason. Mezanmi! Kisa m bèl konsa? Dens twouve ke le mo beauté définit l en soi. Se lè m ap gade m nan videyo, m ap reyalize ke fason ke m te ranje mouchwa lan, sa te fè klas, sa te fè gran dam.